E de moun sa yo, se de moun ki renmen. Se de moun paran konnen. Ok? Se de moun paran konnen. Sa vle di se de moun ki renmen, ki pa gon sekrè nan renmen an. Ok? Demwazèl la, jan ke dam nan te di, demwazèl la gen 22 zan. Ok? Donk se de moun paran konnen. Enben, jenòm sa w wè la, li te nan legliz tou, avèk demwazèl la. Men, misye vin chite, ou konnen jèn timoun, laj foli. Li kite legliz. Donk, li kite legliz, fè pil makak nan tèt li. Donk, se youn nan bagay ki pral koz relasyon an kòmanse gen pwoblèm. E donk, manman tifi sa se yon moun ki tèlman, bon, se yon sè zele. Donk, se jan Sipè Kòkòt di l lan, yo pa fè edikasyon seksyèl timoun yo. Ok? Se yon moun ki zele nan levanjil, ki nan tout bagay. Nan levanjil li, se moun sa yo wè avèk Jezi fas a fas. Donk, non, bon, moun sa yo tèlman zele nan levanjil, manke bliye timoun yo epi zele nan men Bondye. Donk, e sa vin rive, demwazèl sa, donk w ap wè gen yon videyo ki gen dat janvye ladan l. Ok? Ah, nou pa rive jiske la, papa. E videyo nou t ap gade. Non, mwen menm sa vle di se yon bagay ke mwen konnen m ap di w. Ah, ok, Demwazèl la, epi moun yo nan diskisyon. Yo te nan gwo diskisyon, yo kite paske patnè a fè bagay nan tèt li, patnè a trise cheve l, tout bagay sa yo. Epi, an janvye, yo genlè vin tounen. Moun yo di w vin dwat. Se sa m konnen. Fòk ou di janvye 2024 wi, e janvye 2024 mwen te wè nan videyo a. M konn pèp la pa k manke w. Non, 2024 janvye a te ye. M te li l menm. M byen pran san m gad videyo a yè swa. Tout bagay nèt. Egzakteman. W ap wè, videyo ki make janvye 2024 la, vizaj ti nèg la pa parèt. W ap wè se kouche l kouche sèlman. Ya. Ok. Busta Volcan frè m. Ok, epi moun yo vin nan diskisyon kite. Donk, sa ke patnè a di, mwen menm m ap di w sa ke patnè, videyo sa yo pibliye a, patnè a sèlman rekonèt li di se pa li ki pibliye videyo a. Men, daprè fanmi demwazèl la, manman l, sitou, se paske li kite avèk patnè a, se poutèt sa patnè a pibliye videyo a. Donk, istwa ke yo ap di, e se fiyanse ti dam nan t pran videyo sou telefòn ti dam nan, donk se yon istwa ki fo, ok? Se yon istwa ki fo. Sa ki fèt la, mwen menm, m pa ka akize jenòm nan tou. Paske si l di se pa li menm ki pibliye l, m pa ka di se li menm ki pibliye l. Ok? Men 2 moun sa yo, se 2 moun ki ansanm, patnè ap soti lakay li pou l al lakay demwazèl la. E moun yo pa menm rete menm a, pa menm gon distans de 15 minit a pye kay moun yo. Paske toulede rete nan zòn plèn nan, toulede rete nan sant. Ok. Ok? Donk, sèl sa mwen menm m ap di w DG, m renmen live la, m renmen l paske ou se youn nan moun ki mete l epi ki pa annik rete k ap jaze sou li. Donk, mwen menm youn nan pwoblèm mwen genyen avèk nou menm Ayisyen, nou gon grenn bagay lakay nou. M ka nwit leve demen maten la, m mete Tiger officiel, oh misye e masisi l ye. Sa w tande a tout moun asepte. Premye grenn enstitisyon nou genyen de yon moun, nou tou pran n nèt. Sa di se youn nan pwoblèm nou la. Demen maten la, m annik mete, m di Sipè Kòkòt, men tèl bagay, men tèl bagay de li. Premye sa moun nan wè a, nou vann li epi nou defòme l, nou defòme l jiskaske sa vin rete. Jan ke Sipè Kòkòt di l lan, E talè, mwen menm banm poze yon kesyon. Moun yo di konsa. Ou pa fin ba nou istwa a non mesye. Talè, talè Jennifer. Misye, misye, moun yo di anba live lan, li, e, yo wè tankou, e, sou fouwo, sa demwazèl la ye pou ou. E demwazèl la, m renmen kesyon an. E Yeah, men se moun yo k poze w li tou. Non, egzakteman. Demwazèl la, Tiger se yon timoun, donk, ki leve nan men m. Ok? Se yon timoun ki leve nan men m, kwè m. Se yon timoun ki leve nan men m. Donk, mwen menm, m gen 33 zan sou tèt mwen. Donk, demwazèl la se yon timoun ki leve. Ou wè frè demwazèl sa, gran frè demwazèl sa, m p ap esplike istwa a paske si m esplike l nenpòt moun ki anba live la ap gentan konn kiyès. E poutèt sa m te sou paj sa. Donk, frè demwazèl sa, se big mwen, se boul grenn mwen. Èske w konprann sa? Mi son blogè l ye? Non, misye pa blogè. Misye pa blogè. Misye son nèg, misye pa an Ayiti tou. Gran frè demwazèl sa pa an Ayiti, li pa blogè. Bagay moun yo ap di w, ti dam nan gen fanmi l ki blogè, pa vre. Misye pa blogè. Demwazèl sa, ou wè l li nan radyo. Demwazèl sa se yon bous li te jwenn pou l te ale nan jounalis, se yon bous li te jwenn nan menm pwogram bagay, m kwè, Ah, bay Maxo, Joseph Maxo, ansyen kandida prezidan. Moun yo di w sispèk. Non, ban m di w, moun, tande, tande, moun yo ka di tout bagay, men nenpòt moun ki parèt anba live la, petèt ki tande vwa m, ap konnen, ap di, ah, sa entèl. Donk, demwazèl la se yon timoun ki leve nan men m, se yon timoun ki tèlman respekte moun. Bon, m pral di yon bagay pou funny tou. Yo toujou di w, Moun nan ap mache, ti pye l kwense, kwense, kwense. Mwen menm sensèman, DG, lè videyo a tonbe, m etone, li fè m mal, pase mwen menm m pa t kwè demwazèl la te nan bagay sa yo. Bon, ok, tankou lè nou di nou pa konn si moun nan, e di, a se paske moun nan nou konnen l te legliz oswa l te jounalis. Non, e pa legliz, se pa legliz. Se pa legliz. Lè nou di nou pa konn si moun nan, e di, a se paske moun nan nou konnen l te legliz. Ou poko bezwen pale. Donk, e pa paske li te legliz non, DG. M pral di w DG. Lè demwazèl sa ap mache, DG. Si w wè demwazèl, si w wè ti pitit sa k ap mache, anfen. Oh, sa k pase pale avè nou plis. Non. Ah, monchè. Donk, lè l ap mache, tande, lè l ap mache, li se yon timoun ki trè saj tou, ki trè respektye. E w ap wè gen youn nan videyo. M wè sa nan vizaj li. Ok, wap wè gen youn tou nan video se fransè l pale. Men Tali souse zozo byen wi, ou te wè sa? Ok, donk se yon timoun, se yon timoun, se yon timoun ki respekte moun anpil. E talè banm di w, zwazo, e tande, freo, moun yo di konsa ou taye. Oh Jezi, pa fè nan, pa di nèg la. Monchè, banm di w, moun yo, moun yo.